bagay sa. Kòm nou pale de li, mwen menm m ap di nou ke, mwen menm, m panse ke jan nou di a, fòk gon respè. E madanm, pitit, frè, sè, manman, pa sipoze nan polemik nan kanaval. M pa ankouraje sa k ap fèt la. E dayè, anpil moun ap share li, ap voye pou mwen, m di moun yo mèsi bokou. E mwen menm, m pa leve konsa, se pa edikasyon m jan Pipo di a. M share menm views yo. But mesye, bon m di nou ti bagay. Gon bagay ki rele karma. Jan Roody sot di a la. Wè karma, ou mèt fè sa w vle, ou pa ka sove de li. Paske tout sa w fè, se la w ap peye l. E jodi a la, sa fè m mal pou m wè, e m konnen ke sa fè Shabba mal, e sa fè m mal tou. E madan Shabba se zanmi m, m pa renmen sa k ap fèt la ditou, men m ka garanti nou ke karma gon jan l fonksyone. E pa gen ni youn la, nou mèt sote ponpe, n pale, n joure, ki ka fè karma pa fè travay li. Paske mwen menm, mwen konn sa m sibi mwen menm avèk kanaval madan Bèto sa. Mwen konn sa fanmi m sibi e m konn sa pitit mwen sibi. Ok, pa twò lwen de samdi pase, m al chèche pitit fi m nan yon fèt prive ki gen 9 an, k pral gen 10 an jodi a. Li monte machin nan, l ap kriye. Ok, lè l monte machin nan, l ap kriye, m di l poukisa l ap kriye, li di m se paske tout timoun anndan fèt la t ap chante yon mizik ke yo t ap jwe, yo di se de manman m y ap pale, y ap rele manman m bouzen. Ok. Timoun nan monte machin nan, l ap kriye, m pa gen mo pou m konsole l. Sa m te anvi fè, se pran machin mwen an, m al kay Ti Reji anlè a, epi m lage l nan estidyo a, m eksploze tout moun ansanm. Ok, men kijan m te santi m jodi a la, 5 an apre. Ok, son mesye, so nan lavi, sa w fè se li w wè. Avan w fè moun yon bagay, fò w reflechi a lè l pral rive w la, kijan w pral santi w menm. Ok mesye, so avan nou fè yon bagay nan lavi, pou n detwi yon moun, pou n detwi fanmi yon moun, pou n detwi karyè yon moun, repitasyon yon moun, fò n konnen ke timoun yo, se yo menm ki pral soufri. Sa n ap kite dèyè yo, sa k ap vini yo, se yo k pral sibi. Se pa paske w nan moman de kanaval, moman ke w ap chèche zam pou kraze advèsè w, w ap kite fanatik fè w fè makak, pou pa reflechi a konsekans lavi. Lavi a ap retounen ba w menm kout baton an. Tande byen voice note sa wi mesye. E dènye fwa m ap pale sou bagay sa. Ok, one love.